ki dwa w ap rele m la? Apèl enkoni. Ah! Gad kèk enpav k ap rele m la pou dekouraje m a peyi a non. Moun isit menn gon jan menn. M poko vle resevwa apèl la non. Rele w la w tande Ayiti pa bon, Ayiti sesi sela. Pandan moun nan ap veye Biden, l ap sòti pou l dekouraje w. M poko janm ka eseye. Ah! Pa ban m resevwa l kanmenm. Alo, bonswa. Mwen kontan resevwa apèl ou, se Samy le Penseur. Se kiyès ou ye, silteplè? Alo, bonswa Samy. Se Sheila. Se la mwen te bay nimewo la tou dènyèman. Oh, hello timoun Bondye. Quoi de neuf? Ou anfòm chè? Bon, jiskaprezan m ap lite ak lavi a toujou. E ou, kòman sa ye pou ou? Mesye, fason m te pale avèk sè a la toujou, la, m santi li pa fè m byen non. M santi l ap tris. Kan m jwenn fò m al lakay li wi. Ok, pou m eskize li. Pou m montre se pa fòt mwen. Se emosyon ki t ap kraze m. Men m kapab di ke talè a m te ka pa t anfòm chè. Men imedyatman ke m pran telefòn nan, m wè se boo ki pale. So, of course, mwen anfòm babe. Sa kapab trè difisil pou yon vrè G ta tande vwa chè pou l ta di m ke l pa anfòm. Sa kapab trè difisil. So, mwen vrèman anfòm. E se si mwen vle plis anfòm toujou. Samy, ann pale bagay ki pi serye tande, ou la. E pa sou trip. Samy, ann pale bagay serye, m pa nan trip tande. Ou toujou ap pale bagay k ap fè moun anvi ri. Ey, an pasan, w ap okipe dimanch? Cheri, m kapab di ke fò w trè motivan cheri. Fò w trè motivan. So, m ta renmen fè tout vi m ap tande vwa sa. M ta renmen kontinye tande vwa w a chak fwa, a chak enstan, pou tout lavi m cheri. Ah men, rankontre w ankò. N ap pale dimanch, tande. Ben, m kapab di ke, bon, m ap okipe wi, men m kapab eseye jere sa. Ba, pou, m kapab fè ti sakrifis sa. N ap rankontre dimanch, so, bye chè. Bon aprèmidi. Ey besti, kòman w ye pitit? Mwen anfòm wi baz, e ou menm? Ou konnen se zanmi nou ye depi yon moun manyen m se ou l manyen tou. Ou konn sa k pase besti? Jodi a la m pap nan voye w al fè misyon mwen. Jodi a la e mwen pou mwen m pou mennen pèsonèlman al wè ti mesye nan bann. Paske gon bagay m bezwen ba yo jere pou mwen. Si se ou menm m al ba m al bay jere l, non, se mwen ki pou al jere l. Ou konprann sa m di w la? Hello, ou genlè ap antrene pou fou, kòman w ap pale avè m konsa la hein, ou gen kèk pwoblèm? E pale avè m non. Si w gen kèk pwoblèm, di m sa k pase pou m ka ede w jere l si m kapab, men w pa ka vin di pou m mennen w nan baz la. Paske se pa m ou ye m pa ka kite w pou kò w, men malgre lòtrejou w te soti pou te bat mwen. Brother sa kap fèt menn, kòman ou ye menm menn? Wap byen pase menn, yo di me kòmodo ye kounya frè, kòmodo ye menn? Fè koze frè. Li anfòm nan menn. Fò Ayisyen ta sanwont anpil baz pou ta repete mo sa. Epi tou menn, wè lè yon moun mande m mande m kòman m ye frè, m just di l m ap lite baz. Lè w tande yo di w m kòmandan menn, mwen pa si de sa. Enben sa yo di w la e sa l ye wi bro. Paske yo toujou di menn, depi malfini vole l pa jwenn poul, l ap pran pay baz. Se di w gwo koze la wi menn, yow, sa w di a yon gwo pawòl wi, malfini vole l pa jwenn poul li pran pay menn, yow. Fò ta esplike m sa w di a wi menn, fò ta esplike m sa w di a pi plis menn, ou konprann? Pase fò ta esplike m menn, yow, di m non frè. Se bon wi menn. Se kòmsi menn, ou gentan bliye si m se yon lisansye de l'Université d'État d'Haïti menn. M pa bezwen di w anyen ankò non bro. M kwè w ka eseye konprann pou kò w kounya a wi. Ou sa mon frè? Ou sa mon frè? Ou rekonèt mwen fwa plonje la mi bon. A fò ou sa parèy. Se yon enfòmasyon m vle mande. Ou vin nan zòn nan, pa janm konn jan zòn nan ye, epi w ap pale, w ap vin di enfòmasyon ou vle mande m. Ou te gentan konn kiyès m ye menm. A sa fè, ou èske ka fè ti sa pou mwen chwa a, silvouplè? Pa gen pwoblèm. Kòm ou bezwen m etire l, pa sèlman m pa nan cho avè w. Oh, se e pa youn nan fidèl mwen yo? E pa youn nan pitit mwen yo? Paske m pa konn legliz la, frè. Youn nan pitit ou yo, frè. Ou genlè poko konn sa w ap di a. Oh, lòt jou. Legliz la, ou te konn sa m t al legliz la, frè? Lòt jou, m te wè yon vizaj tankou legliz la. Sa pa gade w, m t al legliz la, m pa t al legliz la pou ou non, frè. Non, non, frè, frè, sa se pa legliz la, m ap se pou yon enfòmasyon m ap mande. Si bon, si bon, Sheila. Moun sa w ap pale a la, moun sa pa nan pa konn ki sa w di a, Sheila, se lòt moun, tande. Ou pa konn sa w ap di a, al pale a moun ou konnen, tande. Moun sa w ap di a la pa anyen. Sa pa anyen. Se mwen m vin nan zòn nan pou la premyè fwa. Se m konn gon fidèl ki ret nan zòn nan, men m pa konn kay la egzakteman. M te vle fè yon ti fason pou m te kapab wè l. Si w te konn a ki moun ou t ap pale la, ou t ap tou deplase depi lè m te di w deplase. Sa se yon fidèl mwen. Se yon ti gason. Wi, ok. Lè w resi konn a ki moun w ap pale la, l ap twò ta pou ou tande. Ah, sa pa anyen, frè, sa pa anyen. Ok. Kan ou pa deside pale avèk mwen, m ale, frè, frè. Ou te dwe gentan deplase la deja. Fason pale avèk frè, pa eseye konprann mwen. Frè, frè, pa bliye, Jezi renmen w tande. Jezi renmen w. Mèt gou tande a koze Jezi w la. Jezi te di konsa, epi Jezi pa gentan vin sou latè depi tan n ap pase mizè nan peyi a la. Sa pou reponn mwen vre wi. Paske wòch nan dlo pa janm konn doulè wòch nan solèy. Bon kot sa m te gentan di w la la pou gentan fache w rayi m pou jiskaske pou m mouri sa la. M pa wè sa m te gentan di w la la pitit. Bon menm ou menm ou t ap fè ou t ap awogan sou mwen kounya ou panse m konn pè moun? Konn ou pa konn ou pa ko janm konn ak kiyès ou kontre la. Eksplike m sa k pase a. Bon m eksplike w baz. Se yon jou pandan m ap flannen bò lakay la, epi san ezite m wè Samuel k ap pale ansanm avèk Shella. M te vle gate sa. Kounya m ale m di Samuel m t wè mennaj ou a t ap mande pou ou anba. Men e pa vre non, m pa t wè mennaj Samuel vre non. Oh oh! E kwè Samuel wè m lòt jou. Li ban m yon sèl kalòt pitit. M tèlman sezi. E mwen k pou di sa m santi m ta fè Samuel la men m ap jere sa pou l. Besti, ba w kalòt, pa okipe w. Talè w pral jwenn jistis ou konsa. Ebyen ann al nan baz la. Konprann ou menn, w al lwen anpil wi menn, ou wè la menn. W al lwen anpil baz, ou gen tèt baz, ou wè sa m di w la, malgre se leta menn ki amo vre papa, men konsèy m ap di w papa, konsèy dami menn. Fò w jere sa menn, paske ou konnen gen yon lwa k rele kama baz, tout sa w ap fè la l gen pou l tounen sou ou, wè sa m di w la menn. Tout bagay ou fè nèt gen pou tounen sou ou, yo fin ba w zam ilegal, menm yo menm ankò k pral voye t sou yo menn, e konsa tenten sa yo ye frè, e sa y ap mache fè nan peyi a, e ou menm ki pou veye tèt ou baz, ou menm ki pou kontinye veye tèt ou menn. Wè sa m di w la baz, pase bagay yo e konsa yo ye, depi w chwazi antre nan vi gang nan menn, ou p ap dire lontan non frè, ou p ap dire lontan menm non menn. Pa ka fèt, kenbe men nan figi w men, ann ale! Si w wè gen kèk ti jèn ki pa gang la menn, se yo k pa vle baz. Pase leta kreye tout opòtinite nèt pou nou tout antre nan gang menn. Yo kreye tout bagay nèt menn pou nou tout antre nan gang. Mwen baz, m pa kont ou menn, m ap toujou ret baz ou menn, sèlman sa m ap di w menn, pa pran tan pou w chanje paske li ka twò ta pou ou baz, ou konprann? Pa tèlman bagay kòmsi si w ap fè kòb menn w ap fè money, men pa touye moun non frè. Fè dil bagay sa yo pou jere pòch la, men gen bagay pou pa antre non, ou konprann? Gen bagay pou pa antre jwè. Tè yo bro, e sak fè m renmen lè m kontre avè w la wi menn. M renmen lè m kontre avèk bon zanmi m pou ap kòmsi ban m konsèy menn. Yeah, pou mete m nan bon chemen. Enben bro, mèsi pou konsèy yo menn. M pap twò rete non G. Frè frè Jezi renmen w tande. Jezi ka chanje w. Bon depi sa w ap mennen Jezi ka chanje w tande frè frè. Jezi ka chanje w frè. Mèd ankò tande men. Ou genlè vle m antre nan DCM ou di m non. Mwen talè m fèk di w lanmèd la ou genlè pa tande. Reprann pou ou lanmèd tande pastè men. Lanmèd frè. M ap di renmen m ki Jezi sa w ap pale m nan la. Lanmèd tande frè. Gen pa nan ki Jezi la frè. Kyèt, bon bagay m bezwen pale a misye tou wi menn. E bon bagay m bezwen jere Ayiti menn. Etan done misye frè m li ye, li m fè konfyans, m pa ka fè lòt moun konfyans ankò menn. Ban m kite mesaj pou misye menn. Yo freo, apresa ban m di w menn. So m gon bagay m pale avè w menn. Gon bagay m pale avè w, so lè w dispo a fè m konnen. Anben tou si se vwa m kite pou ou tou menn, w fè m konnen. Èske w konprann? So m gon bagay m pral jere la, m pap ka tèlman ret ap nan telefòn freo. M panse n ap ret an kontak menn, ok? M ap soti, m pral jere yon bagay, lè m vini. Lè m vini, kite mesaj mwen, m panse n ap pale. Mwen moun sa yo gon pwoblèm menn depi wè yo USA la gade men janm t alèz a misye menn nou te byen alèz kounya la nèg fin rive etazini an li gentan bliyem men gade m ekril nous ne sommes pas disponibles pour maintenant yow vouzan pou ou tande frè wè mwen m pa nan bagay sa tande baz m pa nan bagay sa nèg mwen m pral moutre nou moun ayiti bagay sa yo jan nou pran ayiti a l pa konsa non. Jan nou pran Ayiti a l pa konsa baz. Ap fè stil sou moun menn. Mwen m pa nan bagay sa evè nèg la non baz. Epi vouzan pou ou tande freo. M fout tou elimine kontak ou a. M pral bloke w tande depi ou pa reponn mwen menn. Banm tou voye voice sa ba ou. Ou konn sa k pase menn. E a paske w Etazini an ou panse ou fè nenpòt bagay avè m tande G. Pa nan tenten sa frè m. Pa nan bagay sa avè w menm menm baz. Pa fè m bagay sa yo menn. Y ap ekri w pa fè stil menn. Kèt! Depi avan yè menn, m pa tcheke telefòn mwen menm non menn. Oh, Samy, Samy. Bon, depi lè m pati a menn, m pa janm gen kontwòl misye. Misye se afè pa l l ap jere. Epi talè w pral tande dyaspora dis, dyaspora dat. Dayè frè m nèg a ye, m pa kwè l ap di yon bagay konsa tou. M pa kwè l ap di yon bagay konsa men. Misye tcheke misye m tèlman gen anpil mesaj la tou men. Ayy mesaj yo anpil banm make non misye pito mwen. Samy, Samy, Samy. Oh epa misye te kite vwa mwen menm. Misye te kite vwa mwen. M pral moutre nou moun Ayiti bagay sa yo jan nou pran Ayiti a l pa konsa non. Jan nou pran Ayiti a l pa konsa baz. Ap fè stil sou moun menn. Mwen m pa nan bagay sa evè nèg la non baz. Epi vouzan pou tande freo. M fout tou elimine kontak. Yo freo, jan w pase bagay yo baz, yo pa konsa vre non menn. Yo pa konsa menn. So, ou annik kite yon vwa mwen, wè m salye m menm, mande m kòman m ye, kòman aktivite yo ye, bagay sa yo menn, ou annik kite yon vwa mwen senp konsa. Non, li pa ka konsa menn. So, se kòmsi e frè m ou ye menn, tout sa m gen, tout sa m te konn fè, se avè w m konn fè yo bro. So, si gon bagay ki pase, m pa vin janm, m vin pa tande w bro. Sof ke gon bagay ki pa sa menn, èske w konprann? Fò n jere bagay yo yon lòt fason menn. Aprè sa, sa k gen, kòman sa ye menn? Kòman w ap bouje de a menn? Di m non, kòman sa ye? Fè m nève la baz. Gentan nève anpil la menn. Yo panse depi yo pati menn ou ap toujou ap fè chen nan pye yo mesye. Wè mwen m pa nan bagay sa avè nou menn. Yo. E frè m ou te ye menn, ou te toujou kolòn mwen, nou te toujou ap pale kounye w ap fè stil sou mwen. Vouzan ankò tande baz. M pa nan bagay sa menn. An pasan menn, kot grenn sal? Yo frè, bòs la, m te pase kay misye m di misye pou n vin la, m te pase kot misye pou n te ka vin nan baz. Misye di m konsa li p ap vin nan baz jodi a pase derespektan ki fè avè l la l pa te renmen l. Kisa? Kite l pa fè pridan. Wè, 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 lè m kwaze l ankò, w ap wè sa m ap fè. Kite l pa fè pridan. Bon bòs mwen, ou pa bezwen gentan rive nan tout bagay sa yo menn. Nèg la ka chwazi pa vin nan baz jodi a epi tou. Bon ou menm ki te ba nou kou avan nou pa fache. Epi m wè w pi eksite pase m toujou bòs la. Yo, ou pa wè sa nou te sa m te fè nou lòt jou a mesye, nou te merite l, nou pa wè nou menm ki antò. Pandan kalkile w menm, pandan nou gen envite nan baz menm, pou n ap fè jan de bagay sa, nou pa wè nou menm ki antò, nou pa wè nou merite sa m te fè nou an. Pandan patwòn nan nan baz la mesye, si n pa t fè sa, patwòn nan te ka fizye nou, patwòn nan pa jwe non mesye. Paske bòs. Ah, m pa kache di w bòs la. Wè la pwochèn fwa, m p ap pran bagay sa ni nan men w ni nan men patwòn ou an. W ap bat mwen menn. Epi tou menn, nou pase trè sou sa, nou fin pale.